Show Click. Aswè a la nou nan show pa nou an ki se Show Way Click, yon show kote ke nou ap viv ansyen tan blag ansanm avèk devinèt. Non pa m se Clovenson Jean Baptiste, nou gen ansanm avèk nou la yon fanatik Real Madrid. Nou pral eseye wè si l ka kole nou. Ase jodi a la nèg yo t ap veye zen, nèg yo t ap veye zen, yo pa jwenn zen. E anfòm frè pa m? Anfòm. Nou poze la? Nou poze tèt frèt. Alèz. Kòman w te santi w jodi a menm? Konsènan kisa? Konsènan match la, dayè m panse se zen nou t ap veye. Nou panse nou t ap kenbe tèt klasman an. Bon, a 2-0, nou panse tout bagay te kòrèk wi. Nou te an jwa, nou te an fe. E lè nou vin wè 2-1, 2-2 a, kòman nou te santi nou? M pa kache di w m ba match la pa gon fo. Ok frè pa m. Donk, show a se kisa l ye? Se pèmèt moun yo viv ansyen tan, blag ansanm avèk devinèt ke granmoun yo te konn bay nan konbit, nan lakou kote nou menm nou te konn viv nan ansyen tan yo. Donk, m pa konnen si ou menm ou te konn viv tan sa yo, si ou menm ou te konn patisipe nan blag, nan devinèt ke granmoun yo te konn fè. Wi, m te konn patisipe. Bon, se aktivite sa yo kòmsi ki te toujou fè m sonje ansyen tan yo. E bon, mwen menm avèk seri de patnè m, depi lè nou piti, nou toujou reyini chak swa pou nou koze, blage, kòmsi bay tout blag ki vin nan lespri nou pou nou fè moun ri. M sonje tan sa yo anpil. Ok, e donk, sa vle di la ou pral kole m, ou pral degaje w la? Bon, n ap oblije degaje nou wi, paske n sonje kèk blag toujou. Ok, e prensip show a se 3 devinèt. Swa ke mwen menm mwen ba w 3, swa ke ou menm ou ban m 3, swa ke nou menm nou fè antremele. M pa konnen kijan, kisa ke ou menm w ap prefere. Non, m panse se blag la, m panse. Ah, w ap ban nou blag. Sa vle di, ou wè la, depi ou ban nou yon blag ou fè nou ri, show a tou fini la. Bon, petèt nou ka konnen deja, nou ka pa ri, men sa te fè nou ri ankò. Ann eseye, ann eseye. Ou wè, depi lè show a fenk kòmanse, se premye fwa ke n ap gen yon blag. M espere ke blag la fè nou ri, li fè piblik la ri tou. Ann ale. E se te yon jèn gason ki te soti Ayiti ki t al Sendomeng. E lè li rive Sendomeng, epi li gen kèk riyèl l ap fè. Pandan l ap fè kèk riyèl, epi li vin kwaze avèk yon patnè l. Lè l kwaze avèk patnè l la, epi patnè l la konn pale espanyòl, li menm li pa konn pale espanyòl. Epi, l ap pale avèk patnè l la, li di patnè l la li pa konn pale espanyòl. Patnè a di, fè yon ti tann mwen la, m pral chache yon bagay kòmsi pou nou enjoy nou. Epi, te gen yon ti granmoun ki t ap penyen sou yon dal. Epi, ti granmoun nan, li te pa twò byen wè nan je. Epi, nan penyen penyen, epi peny lan tonbe anba. Epi, l ap bat kòmsi pou l wè kote l ap pran peny lan. Epi, se konsa li rete, li tonbe sou dal la piw. Epi, vin gen yon dominiken k ap pase ki wè ti granmoun nan tonbe anba. Epi, li di patnè ki pa konn pale espanyòl la, ¿Qué pasa esta persona? Epi, patnè a di, Esta persona sota an la tonba ata mura freta. Antouka, antouka, i ba may, i ba manman, i ba babay, i pa konn pale espanyòl. M panse ke antouka, wè la, wè, show a tou fini la yon fwa. E n ap di w mèsi paske premye, pou m byen di w, se premye moun ki bay blag nan show a, donk m panse ke, paske se sa. Depi w fin bay blag la, pa gen anyen ankò menm. Donk, n ap di w mèsi paske ou te pataje blag la ansanm avèk nou, epi ou te patisipe nan show a avèk nou tou. Pou sa, n ap ba ou yonn a de pòs foto. M panse k ap bon pou ou, sitou fanatik Real Madrid ou ye, w ap tou gen yon foto ak Real Madrid ou, ak ekip ou. Bay. E avan ke nou menm nou pase dirèkteman nan seyans foto a, m pa konnen ki konsèy ke ou menm w ap ban nou, paske se yon show ki fèk kòmanse, m ka di nou genyen 3 a 4 mwa, men se chak dimanch ke nou menm nou fè l. M pa konnen ki konsèy ke w ap ban nou pou show a kapab avanse plis toujou. Bon, mwen menm, m p ap vrèman pote konsèy. Sa m ap di, m ap di nou mèsi tou. Paske se pa tout moun, se pa tout jèn kòmsi ki gen ide sa yo nan tèt nou, ki vini avèk ansyen tan yo. Paske la nou fè m sonje anfans mwen. E avèk sa nou vini an, pwodui sa n ap vann nan, e nou fè m sonje kòmsi dantan. Mwen m di nou mèsi paske e lè moun vini kòmsi pou y ap fè moun yo sonje dantan yo konsa, se yon trè bèl inisyativ li ye. E m kapab di nou mèsi dèske nou te aksepte ke m patisipe nan show a tou. E bon, mwen menm, mwen se César Emmanuel, mwen fèt e 2000. M pa kache di w, e nan lane 2008, 2007, bagay sa yo vrèman manke m. Kounye a nou pa jwenn sa ankò, lago Deli, e jwe a kach kach, marèl, nou pa jwenn bagay sa ankò. Bon, avèk sa nou pote a, m panse ke jenès la pral wè yon lòt jan. Mèsi, mèsi dèske nou te aksepte m patisipe nan show a. Donk, e n ap di w mèsi tou, e ann pase dirèkteman nan seyans foto a. Respè, boy.